face à des situations vraiment sans précédent, inconnues en ce moment, avec ces retours massifs. Comme le DG vient de le dire, il y a d'autres pays qui commencent avec cette opération. Le Mexique a planifié, d'après les informations que le ministère des Affaires étrangères et l'ONM ont, avec deux vols par semaine, mais ça va quand même ajouter une charge au vol qu'on est déjà en train de gérer des États-Unis. Les Bahamas ont communiqué hier qu'ils ont quatre vols en préparation, peut-être même aujourd'hui, ils vont arriver et demain. Donc, ça fait, si on fait les calculs rapidement, on peut s'attendre à plus de 1000 migrants par jour dans les prochains jours, dans les futurs. Donc, ça, c'est le défi, le challenge qu'on est en train de gérer. Et moi, j'en profite aussi pour faire vraiment un appel, pas seulement aux autorités haïtiennes qui sont en train d'accueillir des migrants comme des frères et des sœurs qui rentrent dans leur pays, mais aussi pour les autres pays de considérer vraiment de consulter les autorités en Haïti avant de planifier les vols, parce qu'il y a aussi une limite à la capacité de recevoir les personnes. Moun sa ke nou sot tande la, se chèf misyon Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon an Ayiti, OIM. Li t ap bay ki kantite vòl ki ka genyen e ki kantite moun, ki kantite moun ki ap vini nan peyi a. Ke Etazini li menm li ta deside depòte, voye ale pou antre an Ayiti e peyi Meksik pou ki ta ekspilse moun sa yo, depòte yo pou voye yo an Ayiti. Yon kantite de moun ki soti kite peyi a, non se pa paske peyi a twò bon, men se pou kontrè la, se ke peyi a on ti jan bay tèt fè mal. Peyi sa yo ke Ayisyen ap travay, bay blan kouraj yo, e chache yon lavi miyò pou yo ak tout fanmi yo. Peyi k ap di yo se zanmi Ayiti, deside nan moman ke Ayiti ap viv yon sitiyasyon ki konplike, e pou m pa di ke peyi Ayiti nan moman s on peyi ki ajenou, kote konpatriyòt ayisyen sa yo, yo travèse plizyè fwontyè, forè, yo bat traka, peripesi pou yo antre nan peyi sa yo, kòm etan peyi zanmi Ayiti, yo wè se pi bèl plan ki te kapab genyen nan moman sa a, se depòte pou yo ta depòte Ayisyen sa yo. E ou menm k ap gade m la, kisa w panse de desizyon sa yo?